Zanmi, fanatik Pè Louko TV Show yo, pa kanpe, gade l jiska lafen. Epi, w a di m sa w wè. Lavi Pè Louko nan Sendomeng. Pou fè manje kite pou mwen, pou bay ti patwon ti bagay pou mwen, sot sou mwen, sot pran kò sou mwen. Cheri pa fache a madanm ou cheri. Degaje desann kò sou mwen. Papi non, e kòb la ou pat bay cheri pou te fè sòs la. Sa pa janm pap tonbe. Oh, sa va Williams? Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. E kounya mwen tap pale sou non w wi avèk Dave. Oh. Kòman w fè konn non m ap pale de non m konsa? Kisa pa tire w de non m konsa? Se pa anyen m tap di. Se pa anyen? Non. Se vre? Wi. Antouka m bezwen w wi. Kilè w ap bezwen m la? E mwen di m bezwen w. Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn non. Ou pa gen telefòn? Non. Dezole. Ebyen, m ale. N a wè yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Oh, yo, patnè m. Ou pèdi, men. Ah, monchè, men, sa k genyen, men? Nèg anfòm wi, men, sa k pase? Ou konnen, men, nou anfòm, men, n ap lite a lavi a, men. Ay, ki lite ak lavi sa la? Oh, ah, monchè. Sa k pase, men? Monchè, tout bagay anfòm wi la. Ou konnen m te byen bezwen w, wi. M pa kwè w bezwen m, m pa kwè w te bezwen m pase m. Kòman m pa bezwen? M plis bezwen w ke ou, monchè. M plis bezwen w ke yo k bezwen m, monchè. Kisa w gen pou di m menm? Oh, valè bagay m gen pou m di w, men. Monchè, ban m ba ou. Ou konnen lòtrejou, pandan m sou wout mwen konsa, men. M te sou moto mwen, m ap vini. Epi m kwaze, ti riban kwaze m sou wout la, men, k ap vini, wap, wap. Epi ti riban di, Bonswa, Dave. Eskize m wi. M di, men, eskize m pou kisa? Li di, kòm m wè w okipe, m pa nan telefòn, m pa nan anyen menn. Epi manzè jis mande m dirèkteman pou ou menn. Oh! Manzè renmen w menn. Menn. Non, manzè renmen w. Monchè, men ou konnen, etandone e patnè m ou ye menn, m vin jwenn ou la menn pou ban w kèlke konsèy. M konnen e patnè m ou ye, ou pap lage m nan twou. M pa ka lage w nan twou, men fò w di m konsèy pou kisa menn. Pou ti riban menn. Ti riban. Bon ti riban renmen w ankò w bezwen konsèy. Ki konsèy ou bezwen ankò? Ou pa konn sa w pa konn. Manzè menn, manzè ban m yon tiz menn. M al lakay mwen m pa ka dòmi. Ou pa ka dòmi pou tiz li ba ou a? Ki tiz li ba ou konsa menn? Èske ou pa konn kòman pou rive sou ou la? Monchè, ban m kèlke konsèy menn. M pa ta renmen yon jou pou m ta fè yon kou rate. Ou konprann menn? Fò m di w sa, lapèn yon gason, se pou tout yon gason parèy ou. Ok men. Gon mizik ki di lapèn yon fanm se pou tout yon fi, men lapèn yon gason se pou tout yon gason parèy. Fò m di w sa menn, ou konnen m gen manman pitit mwen menn ki se Ann-Love. Wi. Sa l gen la menn, li malad? Non, manzè pa malad, li pa gen anyen. Sa l gen la? Epi pandan m sou wout mwen menn m kwaze avèk yon lòt ti chòdi menn. Epi m kòmanse met may, m ap depoze sou manzè. Epi gon yon pwofèt sot kote l soti, o asepte Jezi, Jezi pa vle nou koze nan lari. Se kòb ofrann li bezwen tande menn, li pa anyen serye non. Bwè. Kòb ofrann. Epi m tou pran yon sèvi kòlè m leve avè manzè m ale, men manzè leve l pase men nan kou m, se kòmsi se lave men siye atè paske manzè pa renmen m menm. Mwen m renmen manzè epi manzè pa renmen m. Se pa sa menm. Lè konsa nèg renmen an pa menm gen kòb menm. Sa toujou rive menn. Kòmsi w te konnen menn. Se avè, se Pòl manzè di m li renmen epi poutan on Pòl m konnen k pa menm ka achte on pen. Bon Pòl ap mache pye atè nan lari a menn. Li renmen a on ti dam, manman ti dam nan ap imilye li menn. Si w wè l, si w wè l achte yon bagay konnen e ti dam nan k achte l ba li. Ti dam nan k achte l pou li. Pase misye pap leve l, li pap leve l. Pa gen nèg parese pase l non. Monchè Marvens gason pa konn nan pale anpil, men sa m ap fè pou ou. Chèche jwenn avè fanm nan. Yo, pa gen pwoblèm. Pran nimewo telefòn fanm nan. 1. Epi mande fanm nan pou w al lakay li. Depi w fin pran nimewo telefòn li, rele l. Premye sa pou w fè, se pale ansanm avè l epi mande l si ou ka vizite lakay li. Epi apre w a di m sa k tonbe. Monchè pa, m kontan konsèy la wi menn. Lage, lage pye w menn, piga w fè bèk atè menn. Ah monchè menn. Apre, apre w a di m sa k tonbe. M pa konn kiyès ki la menn. Ya. William wi menn. San dekouraje non boo, m prèske rive wi. E la ou te antre? Wi e la mwen te antre. Kite w pran devan. Jan w di manman sa. Rantre rantre cheri. M pa kwè non, m mache. Li bèl ankò non, nan chanm li. M pa kwè non. Se jan w di manmi sa move a, manmi fè pou m antre la wi. Manmi nan chanm li lè konsa ankò, nou mèt alèz, ou pa bezwen pè. Kòm m pa cheri. Chita. Pa di nou bouke non. Bon, m fè anpil. Pa di nou bouke non Paul. Bon cheri, m fè yon pakèt pakou vre men ou konnen avè w m ye. M pa ka just dekouraje pou ou cheri. Ok, m pa swete dekouraje. Non pa fè sa bebe. M ap trankil wi, manmi nan chanm li. Manmi nan chanm li. Men si l ta parèt sou nou l ta wè nou kòman nou ye la, lè l tou pa vle w deja, ou pa panse a fè yon operasyon? Ah cheri, pa met lide negatif non, ok? Pa fè vye panse negatif. Kòm ok, so m dakò sa. Oh Mika. Oh manmi. Sa m wè la Mika. Bonswa manmi. Bonswa Mika. Oh kòman sa manmi kòman ou ye? Ou fè m sezi Mika. Sezi men sa m fè manmi. Pa di m e de sa w t ap pale a Mika. Wi se Paul wi manmi. E li manmi an. Se Paul wi manmi. Kiyè Paul? Mennaj nou manmi. E kòm pou m pale w de li. Ah e pou sa w di konsa w santi yon kouran depi nan zòtèy pye w rive nan tèt ou. Pou sa w de lanmou an? Men manmi se li m renmen. Ban m chans pou m jwi moman pa m nan manmi. Si papi m te la w pa t ap reyaji konsa. Ou pa sipoze reyaji konsa devan ti gason an. Pa enève m non Mika. Deplase la. Deplase pou kisa? Men m pa fè w anyen manmi. Fout deplase la! Ou wè desepsyon an. Deplase bann sanwont. Ou wè desepsyon. Sa sa? Ou wè desepsyon an, m te di w m pa t vini. Men Paul, m pa t panse manmi t ap reyaji konsa. M prèske dekouraje nan renmen sa a. Si papi m te la, l pa t ap reyaji konsa non. Cheri m bezwen w wi pou m esplike. Wi cheri. Ebyen ok pa gen pwoblèm non, map rive jwenn ou lakay la kounya. Men fòm di w sa tou ou pa ka ap jere tifi a di konsa. Se la la. Wap vini? Non ou pa ka fè sa. Map vin jwenn ou, map vin jwenn ou e jis pou nou ka pale plis de sa dakò? Map vin jwenn ou. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Kòman ye? Mwen byen, e ou menm? Kòman ou te pase jounen an? Bon, kanmenm. Tout bagay anfòm gras a Dye. Ou manje? Bon, m manje wi men si w te gen yon bagay la m t ap pran l. M pa t konnen, m te rele w men w pa t di m ki jou w t ap vini, m pa konnen ki te pou. Pèlo, m te nan travay la m pa ka deplase menm jou a e sa k fè m pa t vin kote w. Genlè pito m al pran yon ti ji pou ou. Non, ou pa fatige w. M a talè, talè konsa. Paske m cho, m bezwen konnen e kisa w t ap di m de Mika paske m pa t ka atann, m pa t ka tann se nan telefòn pou w t ap di m kisa Mika fè. Kisa Mika fè? Bon, cheri oubyen tou Mika, m konnen se lekòl nou mete Mika. Wi, se lekòl nou met Mika, men kisa gen? M tande Mika ap pale, Mika, m nan dòmi, Mika rele m, o manmi l gon pawòl pou l di m. Lè m konnen se Mika e rele l rele m pou l ban m bèl mwayèn li fè lekòl, epi m tande se de mennaj Mika ap pale m. De kisa? De mennaj. Tèt chaje. Mika ap pale w de mennaj? Wi. E kòb m envesti nan Mika yo, jiskilè m ap tire kòb sa yo? Ou wè sa se kòb pèdi, depi w tande wè timoun nan ap pale w de mennaj. Men kisa w di l menm? Oh, m tèlman pale lèd avè Mika. Lòtrejou la, m chita la, m ap pase mòp la, m wè Mika parèt la avèk tout nèg li a la, chita anba galeri a la. Mika w di m wi? Wi. Pitit fi pa m nan wi. Pye sou nèg, chita. Men ok, ki reyaksyon w antanke yon manman? Lè m di w sa cheri, m mouye yo. Non. Ou pa t sipoze fè sa. Non, m mouye yo cheri, m mouye yo. Fò m di w sa tou, Mika gen 17 an. Li poko gen 18 an, men li prèske nan laj li ka fè yon ti mennaj, ok. M pa di pou pa fè moral Mika non, m pa di w pou pa fè miral Mika antanke manman l. Men gen de bagay w ap fè li pa bon, mouye a, m pa dakò paske mwen menm m te jèn, ou menm ou te jèn, e m vin arive gen Mika ansanm avè w, gen jan pou konpòte w lè mennaj li la ansanm avè l. Men mwen nan moman lè m te jèn nan, m te fè, lè m te renmen ansanm avè w, e pa t nan pozisyon, m pa t nan pozisyon Mika. Mika se yon timoun li ye, Mika poko konn anyen. Li poko konn anyen, se nou pou mete l chita pou n fè leson moral ansanm avè l, e pou l konnen sa ki bon avè sa ki mal, paske Mika gen 17 an, l pral gen 18 an, li ta sipoze konnen lè l wè dife pou l konn se dife, lè l wè gaz pou l konnen se gaz, paske gaz pa mele avè dife. Paske cheri tout sa m di Mika, m di Mika konsa kot a sa l al renmen an, si w wè nèg la. Non, pa jije moun sou aparans, dakò? Paske moun pa t fèt tou rich, dakò? Men m pa ka gen bèl pitit sa cheri pou e nan sa mwen an m al lage l. Antouka, m pa pou ou non. Kite m antre e. Ou pa t ap janm pou mwen. Non, m pa nan sans sa m pa pou ou. M konnen w pa t ap janm pou mwen. Nan sans sa m pa pou ou, dakò? Nan sans sa m pa pou ou. Lè se ti pitit la, lè se pitit la fè yon ti mennaj pou memwa l ka mache, dakò cheri? Piga lè m al la, m tande w ap pale. Non, pa gen pale cheri, dakò? Pa gen pale. M ta swete sa. Pa gen pale bee. M ta sone sonèt la. Oh non. Pa nèg sal la la. Hey, psst. M pale w. Yo, psst. Vin pale w. M pa t vini pale w monchè. Pe bouch, pe bouch monchè. Vin pale w. Soti m pale w, soti. Soti m pale w. Kot granmoun nan menm? Monchè, granmoun nan pati wi. Monchè, gade non. Kenbe sa nan men. Bon m kontwòl madan pè Loko. Gade, mwen, m pa di pyès moun sa. Mwen ansanm avè w ki konnen. Sekrè wi. M ap jere w trè dous. Mwen avè w tou sèl. Oke? Enben oke, tande. Gade, al ban m kontwòl madanm mwen. Enben oke. Pa chalè. Yo, yo fout pase. Ap kraze m woy! Eh! E moun nan sa ki fatra? Se li, se li wi tonton. E moun nan sa? Se li wi. Ou k te vin la avan yè a? Bonswa. Bonswa. Se ou menm menm kijan ou rele? Mwen rele Jeanty bèl flannè. Ok. Jantan, byenvini. Non pè a, mwen pa rele Jantan. Mwen di w mwen rele Janti Bèl Flannè. Janti Bèl Flannè? Se tou nòmal, m pa manman w e m pa papa w. Pou m pa konn kòman w rele. Men ki vant bon w vini isi a menm? Sa w bezwen la? An, jis bagay sa yo, ou konnen. M ap pase nan zòn mwen. Dlo w swaf, li va di m se dlo w swaf. Non, m ap soti dlo mwen swaf epi m pase la, bagay sa yo fè. Eben, al pran dlo pou, al pran dlo pou li, li genlè e dlo l swaf. Ou mèt fè l, ou mèt fè l chita. La e ka dlo w swaf. O, ou pa ka sot kote w soti, ou antre la, fò w di m sa w vin chache. Woy, pè, sa w ap di konsa? Jantan, chita. Mwen pa rele Jantan, m di w sa deja, pè. Mwen rele Janti Bèl Flannè. Janti Bèl Flannè? Wi. Eben, ou mèt chita Jantan, Jantan Bèl Flannè. Si se la ou vin fè Jantan Bèl Flannè a, w ap jwenn avè do grann. Jantan! Ou twò jouda twòp. E i jouda. I jouda. De kisa y ap pale la, Toto? M pa konn sa y ap di a non. Sa e ou l konnen. Konnen byen. Konnen. Monchè, kòman y ap peche? Mèsi. Toto! Mèsi, madanm. Toto! Mèsi, madanm, ou di. Woy. E gade la, ou sot kote ou soti. Sa w ap di konsa, pè a? Ou sot kote ou soti. Ou vin bwè dlo, pa vre? Epi se nan tete madanm ou an gidan wè. Woy, de tete madanm ou, pè a? Jantan! Se jis ti dlo m te swaf wi, pè a, epi m te pase mande madanm. Jis ti dlo ou te swaf? Ou swaf dlo, li ba ou dlo a, epi se nan tete m wè w t ap gade. Ebyen, pè a, gade, m p ap janm, janm swaf madanm ou ankò, tande, pè a. Ou te ka swaf madanm. Jantan flanke w deyò nan kay la, nan kay sa, tande. M ap soti wi. Ti fanm la pran, pran Jantan mete l deyò. Mèsi, mèsi wi, pè a. W ap pichkonnen li. Wè, wè, wè. Toto, toto, toto. Soti. Ale, toto, soti. Toto! Sa w di ti fanm la? Toto, toto, konsa. Men sa, Jantan ban mwen, mwen pa konn konbyen li ye. Jantan ba ou kòb? Wi, sa w wè la. Fò w di m konsa, kisa pou m fè avè l, poutèt m pa konnen. Ou pa Ayiti. W ap achte demi douzèn kabrit. Aprè kòm sousi kochon. Jantan ba ou kòb sa? Wi. Kòb sa pou achte demi douzèn kabrit ak ti kochon. Ak ti kochon. E ou t ap vin pale, Sa, sa. epi ba w kòb. M ap fè w konn, ou konnen m ap sot chache w Ayiti pou vin ban m pwoblèm nan tèt la non menm. Tatou, lè m gen kòb sa, pou m gen kòb sa, mwen ke panse ak si m ta mouri. Si ou menm ou mouri. Ey, ey! Kòman si mouri an? Ey, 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 se nan bouch ou sou mwen lè w ap di sa. Kòman si mouri an? Non, e pa ou menm di se ke si matant mwen mouri an. Non, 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 non. Pale madanm. Madanm mwen pa ka mouri. Kòman fè w ap E ou menm si ou mouri kòb sa m pou antere w. Pou yo jwenn pou yo antere w. E pa mwen. Non, e si nou mouri? Ou menm. Ah, ok, wi, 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 cheri, se sa. E si nou mouri? Si nou mouri, non, si nou mouri, kòb pou yo jwenn kòb sa pou yo achte 4 ti kabrit avè 6 ti kòchon. Pou yo mete andeyò pou ou. 4 ti kabrit te twò piti wi tonton li ka achte 6 ti kabrit wi. Sa e 10 goud li ye, sa pa anpil kòb non. Eeyy yo di bon mwen menm jodi map fout lage boulos nan bouda yo ui nan mwen map fè boulos mwen leve ni nèt ou sa jwenn non. Se kote a vin fè vin fè grimas nan figi moun isi vin fè makak nan figi moun. Jouda. Jouda wap jwenn avèm ou menm nan. Manman laboul. Oh! Medjine. Kote? Ou tout kote ou menm? Oh wi. Ba nou. Pase konsa, ou mèt pase bò isit. Ok. Ou konnen e nan raje, e nan raje m e nan raje pastè a te jwenn nou. Pastè a te jwenn nou se yon falke epi l t ap vin di e nan raje l te jwenn nou. Kisa m fè nan raje? Men Medjine, fò m di w sa. Avansè wè pastè a te rele nou sou palkè a epi li di l pa dakò. Li pa dakò e li di Bondye pa dakò bagay sa yo tou. Men mwen menm, tanke m renmen w, m p ap janm sispann rele w e bò kote raje a pou m pale ansanm avè w non. Mwen menm tou m pa fin renmen raje a tou poutèt yon jèn fanm mwen ye, li pa fè sans pou w ap rele m nan raje pou w ap pale ansanm avè m. Kòman l pa fè sans pou m ap rele w nan raje m ap pale ansanm avè w e m renmen w? Èske w wè l bèl? Bon. Li bon bò nan lòt sans la li pa bon paske èske moun legliz ou ye? Non, m pa moun legliz. bèl. Pè Loko, ou pa moun legliz. M panse sa te ka plis yon pwoblèm pou yon moun ki legliz. Dayè m pa legliz, ou pa legliz. Se jèn fi mwen ye, si bagay la pa fè m byen, fò m di w sa. Men Medjine, m p ap ba w manti. Kwè m si w vle. M renmen w, e se nan kè m pou w ta ye, pou w ta wè kòman ke m renmen w. M p ap janm nan kè w. E pawòl w ap ban mwen? Kòman pawòl la? Pawòl cheri. Men Medjine, m di w sa deja, m renmen w. Se kwè m si w vle, m renmen w Medjine. Dave, kòman w panse m pral kanpe devan w antanke yon nèg tou pou m deklare w ke m renmen w? M pa ka konprann yon jèn gason renmen w, epi w di w pa konn kòman ou pral kanpe devan l pou w deklare l wi ke l renmen w. Mwen renmen w, m di w sa deja, m renmen w. Tandiske ou gen madanm, ou gen pitit. Non, fò m di w sa. Zafè madanm ak pitit w ap pale m la, sa pa enterese m. Se ou menm ki enterese m. Di m byen, jis yon moman plezi ou vle pase avè m pou w ale, ki koz w ap ban m tout pawòl sa yo? Men Medjine, se pa pawòl anpil m ap ba ou, mwen renmen w. Èske w ap kite m la fè jako pye vèt dèyè w tandiske ke m renmen w? Mete m nan plas madanm ou. Èske si ou gen yon madanm, yon nèg ap fimen l pou l kraze l, èske sa ap rete w byen? Sa mande yon ti reflechi wi. Men fò m di w sa, se pa mete m nan plas madanm mwen. Sa ka rive m gen madanm, m gen pitit, e m renmen w. Vin dwat, pa ban m manti cheri. Non, Medjine, m p ap ba w manti. Si m t ap ba w manti, m pa t ap rele w sou wout ou pou w antre vin la pou m pale ansanm avè w. Petèt nou menm gason, fanm nan te mèt ap dòmi dèyè nou, dèyè do nou, nou gen pitit nou p ap di moun nan sa lè nou kwaze avè l nan lari. Poukisa nou konsa? Tande Medjine, tande. M ap vin dwat, m p ap ba w manti. Non, pa ban m manti. Si m gen madanm mwen, m konnen yon nèg ap file l vrèman, sa ka ban mwen yon ti pwoblèm. Men, yon jèn fi w ye, ou pa gen mennaj, ou di m ou renmen Paul, men Paul gen mennaj Medjine. Bon, kòman ou pral santi w yon nèg renmen w epi w ap minimize l? Mwen ka minimize l si m pa renmen w. Poukisa w chwazi pa renmen m? La m poze w kesyon an menm, poukisa w chwazi pa renmen m etandiske mwen m renmen w? San m pa ale ansanm avè w, kè m pa ouvè pou ou. Kè w pa ouvè pou mwen. Non. M swete yon dènye fwa m ta rele w, m ta jwenn ou sou wout ou, m rele w ba w raje ankò, pou pwopo sa pa sot nan bouch ou ankò tande, afè madanm w ap pale m nan. E se mwen k renmen w, se pa madanm mwen k renmen w, dakò? Dakò. E menm lè m te gen pitit, m te gen madanm, sa pa revyen w. Se ou m renmen, se pa. Kòman l pa revyen m non, sa pa, sa ou pa gen pou pale nan sa. Fò l revyen m, fò m pwoteje tèt mwen. Manman, m pa nan diskisyon avè w. Ou mèt ale. Ou mèt kite m la pou kò m. Ou mèt ale. Sa l gen nan bouda m la? Li gen madanm li, gen pitit li, li tande w ap pale pou kò w sèlman. Bon, sa l bezwen an, l ap jwenn. W ap pale pou kò w. Benedou! Fè travay? Fè pwoblèm plis pwoblèm, ou konnen m pa te la. M bezwen money a, m al achte yon telefòn. Oh, ki monnen w ap mande m la cheri? M bezwen monnen, monnen an pou m al achte yon telefòn. Ki monnen? M pa ka nan chache non menm pou m pa gen yon telefòn nan menm. Fò w ban m monnen an pou m al achte yon telefòn. Fò m ba w monnen an. Monnen an m bezwen pou m al achte yon telefòn. Se pa manyen m di w pou manyen. Tande, tande. Se kreyòl m pale avè w. Monnen an m bezwen e ke m pral nan konpayi a pou m achte yon telefòn pou m ka rele moun yo Ayiti. Bon cheri m ap manje. M pa manje, m pa bezwen manje, monnen an m bezwen. Bon cheri ou mèt manje, ou mèt al manje. Monnen an m bezwen. Monnen an pou ban mwen. M ka fout boule w wi. M ap demare w wi. M ap boule w wi. Boule m a kisa? Avè manje a. Boule m. Fout boule w wi. Ou ap boule m? Wi. M ap montre w de frap, m ap montre w de frap. Ann ale. Ann ale ki bò? W ap bat mwen? Wi. Èske w ap bat mwen? Wi. Ki jan w ap pran? M pa konnen. Jan w vle l la. Mwen tèt m ap koupe. Mwen men sa m ap pran pou ou. M ap boule w. Ou pa sou vyolans non. Ou pa sou vyolans paske se gason, se gason, se gason k nonm. Wi, ann ale. Se gason k nonm. Pa mòde m sèlman. Mèd pou ou. Mèd. Leve sou mwen pito. Leve sou mwen. Leve, leve sou mwen m di ou. Leve sou mwen. Rete. Si ti fatra te la ou pa ta pase tout mizè sa yo. Sa ti fatra te la. Ou pa ta pase tout mizè sa yo. Ou gen chans m pa kou. W ap koupe kisa? M pa koupe tèt ou. Vin jwenn mwen nan salon an m bezwen w. Vin jwenn mwen nan salon an m bezwen w. Men cheri, m pa t panse si w t ap rive lwen konsa. M pa t panse si w t ap reyaji konsa. Ou rale manchèt ou pou koupe tèt mwen? Ou men louch la, e louch la ou rale ou. Ou rale manchèt la sou mwen anvan. Ou menase m kout louch la. Ou rale l sou mwen anvan, mwen m rale louch la. E si w te koupe tèt mwen? E si w te ouvè lestomak? E si w te koupe tèt mwen, mwen bay manchèt la? Ou pa wè sa w fè lè w frape m atè? Non, m pa t sou aksyon. Si m te sou aksyon, m t ap koupe tèt ou. Ou t ap koupe tèt mwen? M t ap koupe. Anben cheri, bagay tout bagay fini. Cheri. Tout bagay fini? Wi, ban m di w ale. Men monnen ou pa ban m monnen an. Tande, pale cheri. M ap tande w. Kòb la pa t bay pou m te fè sa cheri. Epi w ap mande m monnen. Men kòb la ka pa t bay pou te fè sa, men ou gen 50 goud nan men w cheri, fò w aprann merize. E kan ou gen 50 pyas ou ka koute yon ti diri ak kofi. Ou fè yon ti, ou achte yon 10 goud sik oubyen 2 goud edmi sik, yon 5 goud glas. Ou mete yon pe dlo, epi mwen lè m vini m ap jwenn yon bagay pou manje. Kounye a ou pa fè anyen, ou t ap kite 25 goud mwen pou m ka met sou li, m al achte telefòn nan. 50 goud la pou fè tout sa w di yo. Aprè pou m kite monnen pou w ladann toujou. Kòmsi li pa t ap ret monnen. Li t ap ret monnen nan. Ou se yon bèl fanm, men ou sanble pa konn merize. Ou bèl fanm ou ye, men ou genlè pa. Non, m pa ka sot pou m Ayiti pou m vin Sendomeng ansanm avè w, pou m touye w poutèt monnen 50 pèso. Men w ap ban m 25 goud la, w ap ban mwen paske m bezwen telefòn nan, fò m soti al achte li. Fòk m ba w monnen 25 goud la. Fò w ban mwen. Sa e bon, sa e bon kòb. Kote w jwenn kòb sa? Si se pou sa, m prale. Ki kote w prale a? Ki kote w prale a? Paske m wè, m wè jan, m tande yon jantan bèl flannè vini, e se sou tete w li gentan wè. W ap kite m, ou pral jwenn jantan? Si se pou sa, m prale. Ale. Men ou pa ka granmoun pou visye konsa non. Ah non. Non, m pa ranste non. Ou visye. Ou pa ka granmoun pou visye konsa. Ankò ankò betize w avè m konsa non. M fè visye se tou nòmal, m fè visye ou mande w 25 goud pou kite 25 goud an monnen mwen pou ou te dwa kite 25 pyas pou mwen. M te dwa kite 25 pyas. Egzakteman. Kòm ou pa gen lòt fi, se mwen sèlman ou genyen. Lè w gon dyare pou m benyen w. Lè m gon dyare pou m benyen? Poutèt lè m gon dyare pou benyen mwen, ou oblije pa ban m monnen an? Ban m, ban m, ban m kòb sa a m pral achte telefòn nan ladan l. Fòk ou ban m gou cheri. M pa ba w gou toujou? Non. M pati m kite kòb pou ou. Non, ou pa ban m gou. M kite kòb pou ou. M ba w lamou. Ki lamou pou mwen? Sot pale maten la ou banm 50 goud la mwen pou baw monnen la lamou pou m la. Ou rale manchèt ou koupe tèt mwen lamou pou m la. Cheri banm kòb la pou m al achte telefòn nan. Kòb sa w genyen ou mèt ban mwen pou m al achte telefòn nan. Kòm m pa gen pwoblèm avè w cheri. Lè m sot Ayiti, m te rete yon ti kòb nan men m, m ap ba ou l pou al pran monnen 25 goud la ladan l. W ap pran? M ap pran l pou m al achte telefòn nan, ou mèt ban mwen l. W ap pran l? Ou mèt ban mwen li. Gade, w ap pran l. Ba ou l w ap pran l. M ap ba w li ankò, ou mèt ban mwen l. W ap ban mwen l. W ap rale manchèt sou mwen ankò ou ban m monnen 25 goud la? Ou p ap frape m atè ankò. Swa jamè je manga. Ou p ap goumen avè m ankò. Jamè, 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 jamè je manga. M pral pran 25 pyas la ladan l pou m achte telefòn nan. Monnen an m ap kite l pou ou. Wi. Pa sòti la! M p ap sòti. Sèlman ou konnen sa m peze, ou konn sa m peze. Wi. Pou m pa fout koupe tèt ou nan kay isi. M pa ka jèn fanm pou m. granmoun nan di m pa sòti, yon granmoun konsa. Sa m gen m pap sòti a? Lè fin nou pa wè, tout se mak kote zòt goumen avè m wi. Li ban m li ban m 50 goud, ban m monnen ladan l wi kote zòt. Mwen m ap sòti m wè. Fidèl? Enben, 8 28 03 44 25. Ok.